Monsieur le ministre de l'Économie et des Finances, représentants de la presse parlée, écrite et télévisée, Mesdames, Messieurs. Imaginez un pays où le contribuable ne se fait pas harceler devant les institutions publiques par des individus lui promettant un meilleur traitement contre rémunération. Imaginez un pays où l'accès aux services publics n'est pas un privilège, mais un devoir. Imaginez un pays où le fonctionnaire travaille dans des conditions qui mettent mieux en valeur sa créativité et son intelligence. Imaginez un monde où les institutions publiques dépensent moins en articles de bureau et plus en ressources humaines. Imaginez qu'on arrête de rêver et que l'imaginaire se transforme en réalité. Voilà le but de notre présence aujourd'hui. Nous sommes là pour amorcer la transformation numérique des institutions de services publics. La bonne gouvernance que je prône dépend d'abord et avant tout du bon fonctionnement des institutions de la République. Un État existe et fonctionne par le biais de ses institutions. Les institutions publiques de services sont les garantes et le moteur de la croissance à long terme de l'économie haïtienne. Si nous voulons durablement avoir un impact sur le développement d'Haïti, il nous faut regarder comment permettre à nos institutions de se mettre véritablement au service de la collectivité. Et aujourd'hui, il n'est pas possible de parler d'une administration publique performante si celle-ci n'est pas modernisée. On ne peut pas parler de développement en excluant le numérique. Enstitisyon piblik nou yo, jodi a, y ap fonksyone an deyò reyalite 21èm syèk la. Konbyen tan yon sitwayen pèdi nan liy ap tann yon sèvis ke l souvan pa jwenn li? Konbyen tan yon fonksyonè pase nan ekri fòmilè? Konbyen kòb Leta ap depanse chak jou nan achte materyèl tankou papye ak lank ki pa bon pou anviwònman nou? N ap viv nan yon peyi ki viktim tou anba katastwòf natirèl tankou inondasyon, tranblemanndetè e anpil lòt ankò. E se toutan moun ak move entansyon ap vandalize materyo, tout sa ki egziste, m ka di, nan biwo Leta yo. Mete dife nan dokiman ak achiv ki pèdi paske yo te sou papye. Nou raple nou de tout gwo moman yo, 1986. E kounye a menm, sa vin yon spò nasyonal. Enben, jodi a, avèk transfòmasyon nimerik la, enstitisyon nou yo, sèvis nou yo, pral gen kapasite pou sovgade done yo. Men pou l fèt, fò enstitisyon nou yo, sèvis nou yo, yo konekte yonn ak lòt. E jodi a, enstitisyon nou yo, sèvis nou yo pa konekte yonn ak lòt. Malgre Leta ap depanse prèske demi milyon dola ameriken chak mwa. Demi milyon dola ap depanse nan peye konpayi entènèt, konpayi pou bay sèvis entènèt. Men pafwa, ki sèvis? M toujou di, lè m pale, m pa gen pwoblèm ak ankenn konpayi ki bay sèvis entènèt. Men nou menm, nou kwè nan rezilta. E nou klè jodi a ke rezilta yo pa bon. Sa vle di, si rezilta yo pa bon, se ke Leta ap gaspiye lajan nan achte move entènèt. Si rezilta yo pa bon, se ke Leta, menm jan refòm fèt nan sektè enèji, kòmanse gen kouran nan peyi a, y ap kontinye. Se pou refòm fèt nan sektè sa yo tou, pou ke gen bon jan entènèt pou tout moun. Pou sèvis piblik yo tankou prive, pou tout moun k ap viv nan tout rakwen peyi a. Men pa bliye, pou entènèt la mache, fò nou gen kouran tou. E se pou sa travay ap fèt. Pou mete kouran nan tout 147 komin peyi a, nan tout 572 seksyon kominal yo. Paske aksè ak entènèt se yon dwa ke tout Ayisyen genyen. Ni nou menm ki chita nan sal sa a, ni moun k ap viv nan twazyèm seksyon kominal BDN, ni moun k ap viv nan Jan Rabèl, nan Bonbadopolis, nan Mòl Sen Nikola, nan Karis, Monben Kwochi, nan Fon Vèrèt, nan Bèlans, tout moun sa yo gen dwa pou yo gen entènèt tou. Pwoblèm sa yo kreye yon absans koyezyon ak yon mank koyerans nan aksyon ak repons Leta a. E premye viktim pwoblèm sa yo, nou konn deja ki moun. Se pèp ayisyen an. Wòl nou chak grenn minis, direktè jeneral, kad teknik ki nan administrasyon piblik la, nan enstitisyon piblik yo, se fè amelyorasyon chak jou pi plis pou pote sèvis de kalite bay sitwayen yo, kèlkeswa kote yo rete. Isit nan Lwès, moun pale de Repiblik de Pòtoprens, men nan lòt depatman yo, se menm bagay la. Moun k ap viv nan Kap Ayisyen, administrasyon piblik la, li pa voye je gade moun k ap viv nan Woubòy, nan Pilad, nan Pò Mago, Bawon, Rankit, Laviktwa. Se menm pwoblèm nan tout kote. E se pou sa jodi a, mwen kite tout lòt aktivite mwen la pou m vin kore fowòm sa a. E amelyorasyon sa n ap pale a, li pral kòmanse nan modènizasyon nimerik administrasyon nou yo, enstitisyon nou yo, pwotokòl ak pwosedi nou yo. Se pou sa, nan dat premye jiyè 2020 an, mwen te fè pibliye nan jounal ofisyèl Le Moniteur yon dekrè ki bay IHSI manda pou akonpaye administrasyon piblik la nan mete bon jan enfrastrikti teknolojik ki ranmase enfòmasyon, anrejistre ak trete done pou fasilite Leta a oryante politik li pi byen. Sa vle di, oryante politik li pou mete sèvis piblik yo o sèvis pèp la. Nouvo dekrè sa a bay IHSI responsabilite pou mete sou pye yon Konsèy Nasyonal Estatistik ak Enfòmatik k ap gen ladan l divès direktè jeneral enstitisyon piblik, reprezantan Bank Santral, sektè pwofesyonèl, patwona, inivèsite piblik kou prive, epi lòt enstitisyon ak lòt gwoup nan peyi a tou. Prensipal misyon Konsèy Nasyonal sa a, se mete an plas estrateji pou ateri ak objektif transfòmasyon nimerik la, adopte mezi k ap fasilite mizanplas enfrastrikti teknolojik la, ankouraje pwodiksyon lojisyèl k ap pèmèt administrasyon piblik la gen bon jan materyèl enfòmatik pou l ka travay pi byen. Jan pwofesè a te sot pale de jèn sa a nan Jeremi ki genyen nan tèt li yon kapasite ke l ka kreye de pwogram. E l te pran legzanp, jèn sa a rive nan Bank Santral, li fè anpil bagay. Se pou m di nou peyi a, li gen anpil resous. N ap jwenn moun. Paske gen anpil nan moun yo pafwa ki rete k ap tann oubyen ki pa vle patisipe oubyen ki pè tou oubyen ki pa gen kouraj. Men jodi a, nan kafou kote nou ye la a, yon moun ki pè, yon moun ki pa gen kouraj pou rantre nan transfòmasyon sa yo k ap fèt nan peyi a, se ke w konplis. Moman an rive pou tout Ayisyen, menm jan avèk direktè jeneral IHSI a ki soti aletranje, sa vle di se yon manm dyaspora a. Men kisa n ap mande nan peyi a. Ayisyen, kèlkeswa kote w rete, kèlkeswa kote w ap viv sou latè, Ayiti manman nou bezwen nou pou nou vin ede l. Yon resous si, direktè IHSI a, yon resous ra, men ki o sèvis de Leta. Yon moun nan lòt peyi ki te ka ap touche gwo lajan, lajan ki ka reprezante 20 fwa, 30 fwa, 40 fwa lajan l ap touche isit la. Men l deside vin ede Ayisyen parèy li. Se sa nou ankouraje pou ke dyaspora a, yo konnen ke se Ayisyen yo ye menm jan ak nou. Fò yo vini pou yo vin ede nou, pou nou travay ansanm, pou nou retire peyi a nan pwoblèm ke l ye. Refòm yo difisil anpil, men m ap di nou, kad ki chita devan m yo la, nou pa gen de chwa, se yon sèl nou gen. Se fè yo. Paske si n pa fè refòm yo jodi a, jenerasyon k ap vini an pral jije nou. E yo p ap byen jije nou. Se pou sa m pran desizyon, kòm chèf deta, pou tout refòm sa yo, mwen pran tèt yo e m kore yo, menm jan refòm ap fèt nan sistèm idantifikasyon peyi a, ni nan zafè kat idantifikasyon nasyonal, paspò, jodi a gen refòm k ap fèt, refòm ki fèt nan zafè enèji, refòm k ap fèt nan sektè petwolye, refòm ki fèt nan zafè enfrastrikti woutyè, elatriye. Refòm yo anpil. Refòm k ap fèt nan sistèm sekirite ak dekrè ki soti pou kreye Ajans Nasyonal Entèlijans, tout se refòm ki nesesè, se refòm ki endispansab si nou vle konstwi yon Leta, yon Leta ki la pou sèvi pèp la, yon Leta ki la pou sèvi tout Ayisyen. Se yon priyorite, se menm yon obligasyon pou ke Leta a gen yon sistèm nasyonal estatistik ak enfòmatik piblik, yon fason pou li gen done fyab k ap pèmèt li fè bon jan previzyon pou devlopman peyi a ak byennèt popilasyon an. Sistèm sa a ap fasilite kominikasyon tou ant enstitisyon yo nan Leta a epi ant administrasyon piblik la ak òganizasyon prive yo. Se pa toutan pou se yon tchalak pou rale epi se menm chif yo w ap gade chak ane. Jodi a, fòk nou di n ap met tèt nou ansanm nan nivo administrasyon piblik la pou nou bay egzanp lan. Se ak anpil satisfaksyon mwen wè gen plizyè enstitisyon piblik ki deja kòmanse ak pwosesis nimerizasyon an, nan mete enfòmasyon ak sèvis yo an liy pou pèmèt sitwayen yo ranpli sèten fòmalite san yo pa oblije deplase. DCPJ jodi a, m konnen ke l gen yon sit kote sitwayen an enskri epi kòmanse pwosesis pou l jwenn sètifika polis ke l bezwen. IHSI devlope yon aplikasyon pou pèmèt Ministè Sante Piblik gen kontwòl moun k ap antre soti nan peyi a pandan peryòd kowonaviris la. ONI, Office National d'Identification, ap itilize dènye teknoloji ki egziste sou latè pou anrejistre sitwayen yo apati de done byometrik yo. Teknoloji sa fè anpil moun pè. Men, lè gen de moun tankou nou menm ki ap dirije peyi a, ki nan tèt Leta, lè gen de moun tankou nou menm ki se de kad, de pwofesyonèl anndan Leta, se lekselans pou n pwone. Se sa ki pi bon yo, se yo pou n chèche pou n pote pou peyi a. Elektrisite Dayiti koumanse travay avèk IHSI pou mete an plas yon sistèm k ap pèmèt yo voye fakti bay kliyan yo san yo pa bezwen deplase al chèche fakti oubyen tann. E lè kliyan an resevwa fakti sa yo, l ap kapab peye nan yon gichè BNC san l pa oblije deplase. Tout sa yo, se mwayen gouvènman an ap itilize pou rann sèvis yo pi aksesib e pi rapid pou sitwayen yo. Paske m konnen, nan zafè kouran an, tout moun kote yo ki pa t gen kouran vin gen kouran, y ap bat bravo. Men lè pou peye a, pye yo ap yon ti jan lou pou yo mache al nan gichè a. Se pou sa, EDH avèk IHSI ap ba w posibilite, menm kouran sa a ki chaje telefòn entèlijan ke w genyen an, sou li w ap ka rale l pandan telefòn nan nan chaj nan kouran an pou l pa koupe w peye. Se sa nimerizasyon Leta a. Se rann sèvis piblik yo vin tou pre w, vin anndan chanm ou, anndan lakay ou, tout kote. Jodi a, chak enstitisyon Leta yo, ministè ak enstitisyon otonòm yo, y ap depanse anpil lajan pou kreye pwòp ti sistèm pa yo, san yo pa gen yon vizyon global. Yon vizyon inifòm k ap pèmèt Leta a fè plis ekonomi e vin pi pèfòman. Jan m sot di l la, gen yon sèl Leta ki dwe gen yon sèl estrateji. Lajan nan kès Leta pa ka ap finanse ti bout pwojè ki p ap rive ankenn kote, ki p ap ede enstitisyon yo pwogrese. Se pou sa, m ap mande minis finans lan ki la a, pou l egzije aval oubyen apwobasyon IHSI avan l debouse yon santim pou kèlkeswa pwojè teknoloji anndan enstitisyon ak administrasyon piblik la. Si nou vle ale tout bon sou wout devlopman ak pwogrè gras ak teknoloji, dwe gen yon aktè ki jere gouvènans sektè a nan Leta a. Se chak ane, anpil lajan soti nan trezò piblik, nan ONG, nan men patnè entènasyonal nou yo pou fè mizanplas teknolojik. Men kèlkeswa teknoloji nou mete an plas yo, si yo mal itilize, si yo pa koresponn ak bezwen nou, si yo pa kadre ak reyalite peyi nou, se lave men siye atè. Se gaspiyaj lajan pou anyen, se tankou se yon kado anpwazone. San gouvènans nimerik, nou p ap ka avanse sou chimen entegrasyon ant enstitisyon nou yo. Gouvènman an mandate IHSI pou jere kesyon gouvènans nimerik la. Yon misyon enstitisyon an genyen depi kreyasyon l, men ke li potko janm rive egzekite. Nou wè konbyen tan IHLC gen? 1951, se lè sa a lwa a te fèt. 1981, 1980, je crois, ke pwofesè a sot di la, se lè sa a yon premye refòm fèt ladan l. 2020, sa vle di 69 an apre. Leta deside ranfòse atribisyon IHLC lè li mete l kòm enstitisyon santral pou asire gouvènans, kowòdone, akonpaye epi gide tout lòt enstitisyon piblik yo sou wout nimerizasyon an. IHLC pral akonpaye enstitisyon yo nan demateryalizasyon fòmilè yo. Li dwe sipòte enstitisyon Leta yo pou yo mete sèvis ak enfòmasyon disponib sou entènèt pou bay popilasyon an ak biznis nan peyi a pi bon sèvis nan mwens tan. IHLC pral etabli règ jwèt la, sa vle di estanda yo, asire santralizasyon ak entegrasyon tout pwojè nimerik enstitisyon piblik yo pou yo travay an sinèji. Sa vle di pou yo travay ansanm. IHLC gen tou pou l fè rekòmandasyon nan sa ki gen pou wè ak enfòmatik e pou l kreye yon anviwònman teknolojik solid pou sistèm estatistik ak enfòmatik peyi a. Se anpil travay. M sonje lè m pran desizyon nome direktè jeneral IHLC a, se te nan moman anpil tibilans politik, peyi lòk, tèt chaje, kontestasyon nan IHLC menm, direktè a fè te genyen yon dizon ak mwen pou 6 mwa. Direktè a fè 6 mwa l pa ka enstale. 7 mwa. Sa vle di, se pou montre nou kouman enstabilite politik la pa bon. Li pa ede peyi a, li pa ede Leta. Jodi a, mwen konvoke gouvènman ak enstitisyon Leta yo nan fowòm sa a pou nou mete nou dakò ak IHSI sou gran priyorite teknolojik nou, sou bezwen nou an teknoloji ak sou meyè estrateji nou pral adopte pou inifòmize enstitisyon nou yo yon fason pou nou amelyore pèfòmans yo. Se yon travay ki p ap fasil, paske fò n pa bliye, les mauvaises habitudes ont la vie dure. Men m ap mande nou, nou tout, mete men, paske fò n soti nan bout papye pou n antre nan è dijital la. Peyi a bezwen sa. Gen enstitisyon m konnen tou, apa de sa m te di yo, k kòmanse fè de efò. M gen enfòmasyon sou asirans veyikil kont tyè. Men m ta renmen pou l total, pou l kapital. Pou tout moun. Lè yon malere bezwen peye taks, li pa ka ap vin peye kòb li, epi pou l ap boule yon solèy mete sou li ankò. Sa pa posib. Polisye yo k ap bay kontravansyon nan lari a, poukisa se yon bout papye pou l gen nan men l pou l ekri kontravansyon an? Poukisa? Poukisa l oblije kenbe lisans chofè a? Poukisa? Se paske sur le plan numérique, nou dèyè kamyonèt la toujou. Se pou sa m mande gwo jefò pou fèt, pou premye kote pou n atake, se kote nou ki sèvi moun yo dirèkteman, kote Leta an kontak ak popilasyon an. Pa egzanp, DGI, ladwàn, lapolis, asirans veyikil kont tyè, tout kote Leta an kontak ak popilasyon an, ministè komès, se la yo, bank yo. Gouvènè a te pwomèt mwen, m konnen l ap travay pou zafè goud dijital la. Se pa posib pou lajan ap sikile nan yon peyi, m pale di nimerè, lajan likid ap sikile nan yon peyi konsa, kote teknoloji sa ye jodi a. Ayiti gen anviwon 11,5 milyon moun, gen anviwon 12 milyon telefòn. Sa vle di gen plis telefòn ke moun. Sa vle di enstriman pou fè lajan sikile yon lòt jan an, nou genyen l deja. Rès la, se nan men nou. Otorite yo, otorite monetè yo, IHSI, Ministè Finans, Ministè Komès, se nan men nou pou n bloke, pou m pa di elimine zafè lajan k ap sikile twòp nan peyi a. Se pa ke kòb la p ap sikile non. Talè pou m tande moun di, prezidan an di kòb pa gen dwa sikile. Men kòb la ap sikile d'une manière digitale. Sa vle di ou gen dwa gen telefòn ou, ki gen kòd sou li, epi lajan se ladan l ye. Menm si yon moun vòlè l, li pa ka vòlè kòb la. E depi ou pèdi l, w ap gen yon nimewo dijans pou rele pou bloke l. Se yon rèv ki ka vin reyalite e m wè se sou sa ke n ap travay. Se pou sa jodi an de jou an jou m ap vin pi egzijan paske m wè wout BRH ap pran, wout BNC ap pran, wout OAVCT ap pran, wout EDH ap pran, wout plizyè enstitisyon ki nan Leta a ap pran, se wout modènizasyon an. Mwen mande chak minis, chak direktè jeneral pou yo travay avèk IHSI, paske direktè a, m sot mande l, èske 6 mwa m nan, m ka pale de li toujou? Li di m non, se nan 90 jou. Pou nan 90 jou pou nou lanse chantye transfòmasyon nimerik la. E m konnen san baz la, m pale de enèji, pa ka gen transfòmasyon nimerik. Se pou sa n ap mache men nan lamen avèk IHSI pou ke nou mete kouran nan peyi a. Pou tout kote IHSI ap pral travay yo, gen posiblite pou jwenn enèji. Paske pa ka genyen nimerizasyon peyi a si nou pa gen enèji elektrik. Si direktè a pwomèt mwen 90 jou pou lanse chantye transfòmasyon nimerik la, mwen kwè ke m ap mande ak enstitisyon ki la yo, mwen kwè li enpòtan pou ke nou menm, nan 60 jou, nou ka bay plan daksyon transfòmasyon nimerik pa nou. Sa vle di transfòmasyon nou deside, kòman nou konprann amelyorasyon sèvis ak pèfòmans lakay nou pa rapò a pèp la, popilasyon an. Sa vle di plan sa a, plan daksyon sa a, li ta bon nan 60 jou, jodi a, 3 desanm, 3 fevriye, pou dokiman sa a, li ta gentan nan men IHSI, m pale de plan daksyon chak enstitisyon ki nan Leta a. Jodi a, lemond antye ap li menm liv. Menm si tout pa ap gade nan menm paj. Nou menm, fowòm jodi a montre nou ke nou louvri liv la deja. Mentnan, si nou louvri liv la, fò nou li ladan l. Nou poko kòmanse li ladan l. Fò nou kòmanse li e fò nou li pi vit, paske pa bliye, m sot di nou, lemond antye, li ap li nan liv la. Sa vle di li gentan ouvè l, li kòmanse li ladan l. Men nou menm, nou apèn ouvè l. E fò nou kòmanse li vit pou nou jwenn rès mond la. Paske revolisyon teknolojik yo, fò n goumen pou nou pa rate l. Si n rate yo, l ap prejidisyab pou jenerasyon k ap vini yo. Mwen wè, nan dènye rapò, yon enstitisyon nan Nasyonzini soti, li montre gen 79 pousan moun, timoun nan peyi a, ki pa gen aksè ak entènèt. Sa vle di ki pa manye ankenn zouti teknolojik. Poukisa? Premye pwoblèm nan se aksè ak entènèt. Dezyèm nan, se enèji. Paske apati de telefòn smart, de telefòn entèlijan, yon moun, ou ta ka di timoun yo gen aksè a entènèt. Men ki kalite entènèt? Ki pri entènèt la? Se pou sa, DG Conatel la ki la a, jwèt pou nou kapab amelyore kalite entènèt nan peyi a, rann li aksesib pou tout moun e a yon pri abòdab, kote pitit ti Jan ka gen aksè ak entènèt menm jan avèk pitit mesye Joseph. Paske yo tout se Ayisyen. Se yon dwa ke yo tout genyen pou yo manye teknoloji, pou yo manipile teknoloji, pou yo kapab konprann pi byen zouti teknolojik yo, kisa ki byenfè ke yo pote e kòman yo ka mete yo o sèvis devlopman pèsonèl yo. Fò nou batay, paske mwen menm ki kanpe devan nou an, m ka di nou anpil. M ta ka pase jounen ap rakonte nou kouman goumen se yon bagay ki difisil. E lè w ap goumen pou sa ki bon, kòman li jwenn anpil rezistans. Kòman lè w ap goumen, pafwa ou wè nap ki sou tab sa a blan epi lòt moun di w se nwa li ye. E ou pa ka di se nwa li ye, paske tout moun prèske di. Ou pa ka di se blan li ye, paske tout moun prèske di se nwa li ye. E poutan, fò w gen kouraj ak kapasite pou di se blan li ye. E fò w kanpe dèyè sa w di a. Li pa fasil. M ka di nou ke l pa fasil. Sitou lè w nan yon peyi tankou Ayiti, kote Leta, depi petèt 30 dènye ane yo, bon, pou m pa menm di avan sa, men li gon desant ozanfè ke l fè, li chite l desann, se tankou se yon avyon k dezentegre, pafwa ou pa menm ka fè diferans ant Leta a e lòt moun yo. Pafwa ou se Leta, ou prèske mande moun tanpri souple pou pèmèt ou jwe wòl ou kòm Leta. E poutan l pa dwe konsa. Leta sipoze la pou fè moun respekte règ ak prensip. E ann Ayiti pafwa, ou konn rive dan de sitiyasyon ou pa konn kilè se Leta, kilè se lòt moun yo. E nou menm, gen de desizyon ke nou pran ki difisil anpil. Men se yo, jodi a, nou dwe kòmanse pran, ki ka pèmèt kote n vle mennen peyi a, pou n al avèk li la, sou wout chanjman ak devlopman, paske pa gen peyi sou latè ke nou ka menm reve devlopman san zouti teknolojik yo. E fò n goumen pou n itilize yo kòmsadwa o benefis popilasyon an. Fò m di nou sa, pral gen gwo rezistans. Minis finans lan k la a, ou pral gen anpil pwoblèm. Anpil tèt chaje. Lapolis, sèvis sikilasyon, ou pral gen anpil pwoblèm lè desizyon pran pou di ke fò tout moun ki gen lisans vin refè lisans yo. Ou pral wè ki tèt chaje ou pral gen. Imigrasyon, ou pral gen anpil traka. Men nou chak ki la a, DGI, pwoblèm raketè, fo avi kotizasyon, ou pral nan tèt chaje. Men nou pa gen chwa. Fòk nou fè chanjman yo. Se yo k ap bon pou nou, kòm moun manman nou, papa nou te voye lekòl pou n rive kote n rive jodi a. Se sa k ap bon pou nou kòm moun ki edike, ki reprezante elit peyi a, ki se de kad siperyè anndan Leta. Se chanjman sa yo, se yo k ap bon pou nou, se yo k ap bon pou konsyans nou. Fòk nou fè yo. Yo, se de obligasyon. Se egzijans sa peyi a fè nou jodi a. E se li menm tou pèp la prete vwa m pou m fè nou maten an. Pou m di nou, pran kouraj nou, mete ponyèt. Fòk nou mete teknoloji, fòk nou rive nimerize Leta, fòk nou sèvi ak zouti teknolojik yo o benefis tout popilasyon. Ke Bondye beni Ayiti, ayibobo pou Ayiti. Mwen swete nou tout bon travay. Mèsi anpil.